M tande lè nèg la bay san nan zòrèy. Mwen m pa konn sa ditou baz. Tenpan zòrèy. Lè w pale de tenpan, mwen m konnen tenpan zòrèy yo di sa se depi bagay sa rive pete anndan zòrèy ou tou soud e sa m konnen. M pa konn bagay sa ti frè. Ay langaj sa sèl ou k konnen. Premye fwa tande sa mwen menm. Premye fwa. Premye premye fwa. Apa, m pa t konn si yon ye sètou ou te ye non mwen ti frè. M pa t ko janm konnen non. Men e pandan w vin Brezil la m konnen w ye sètou ou ye. Ou konn tout bagay nèt e ou konn tout bagay wi. Oh! Wouy! Ti frè oh, ban m tèt mwen tande. Gen bagay w ap pale kot moun k ap dòmi pou pale yo. W a fè yo pan, w a fè yo pantan nan dòmi. Sitwayen. Kòm, kòm, kòm m pa konn, m pa konn, m pa konn si m t ap jwenn yon nèg lan Brezil ki konn dlo, m t ap pale avè l, si w pa pran kon chen. W ap pran kon chen wi men, lè m ap mande, lè m ap, m t ap mande l baz. Lè, lè w fin pran nivo, w pran lè, lè w ap aprann konn dlo. Vin ede m lapolis. Lè w aprann konn dlo frè. Lè w rive nan nivo pou w rive a. Kòman w rele lè zò, lè, lè, lè fi nan zòrèy w ap pete a? Lè w bay san nan zòrèy la, kòman w rele sa? Sa e fi, e lè, lè ti fi kreve a wi l ap di m la. Ou lwen de la wi baz. Men ti frè pa ka gon bagay se sèl ou k konnen. Sitwayen, ou pa gon, ou pa gon moun bò lakay ou k konn dlo anpil? M poko janm tande bagay sa. Bon m gen ti mesye, ti moun lakay mwen yo fèt bò lanmè a, yo konn lanmè a byen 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 baz. Rele l nan telefòn. Men, men pa ka e ou menm la, sèl ou menm. M pa gen pwoblèm avè w. Rele l nan telefòn. Rele l nan telefòn, w ap fè sa w ap fè. Al dòmi tande, al kaka kaka gen bon. Rele l nan telefòn, m ap pale avè l devan. Bon m di w m gen bòfrè m ki konn al plonje nan lanmè, moun sa yo anba lanmè yo rete. Ou pa gen nimewo telefòn li? M tande te, kote m ye ap mare nimewo telefòn nan? Ah, bon, ou pa, ou, M te pèdi. Lè fini, kote m te rete nan mitan lanmè a ke m te rete wi. M ap pale ou pa ka se m tou rele. M pa bezwen di w, sè m nan te ret bò lanmè a ke se lanmè yo pouse ap fatra yo kote l te fè kay li. Ou se yon moun enposib. M di w kòm, kòm m di w bagay ou pa aksepte. Mwen menm m di frè, si w jwenn ak moun pou zonbifye, w ap zonbifye yo. Sitwayen, ou pa kwè nan sa m di w la, ou gon moun ki konn dlo, rele l, m ap rele l, m ap di baz kòman w ye baz. Ti frè, ou zonbi, w ap zonbifye moun. Si w jwenn yon moun ki egare menm. Sa e fo diskisyon w ap fè. Ah? Bon, ou pa pwouve l, rele misye. Men, mwen menm k ap rele l. Tan kòm yè, lè w t ap di konsa, lè w t ap di konsa wi gen wa mekanik la. Ou di se mwen k pou al chèche l. Bon e ou k bezwen dezapwouve m, e pa ou k pou al chèche l? Bon m konn sa m ap di a, m pral di m pral dezapwouve, m pral. Monchè oo. Epi w ap ret nan sa w, ou ret nan sa w kwè a, sa w konnen an. Si w jwenn avèk egare. Mwen m ap ret nan sa m konnen an mwen menm. Si w jwenn avèk egare. Sa w wè m konnen an m di l, m di l nèt. Ou menm, ou menm si w bezwen e w pa konnen, w ap pwouve l, ou pral chache l. Ooh. Monchè manti men tèl bagay mwen konn di tèl bagay. Mwen menm konnen sa. Mwen m pa di w ni e manti, m pa di w ni e pa manti. Men tou senpleman m di w mwen menm se premye jou m tande afè tenpan pete, m konn tenpan zòrèy, lè l pete w tou soud. Sitwayen. Sa vle di, ou gen dwa konnen m pa konn sa k rele tenpan, men gen yon moun ki te di m sa k rele tenpan. Sitwayen, langaj dayiva a baz. Langaj moun ki konn dlo a baz. Ou tande zòrèy pa l la fè san, ou tande moun yo di w moun sa tenpan pete deja, li gen nivo pa l li gen lan dlo deja. Tenpan l pete deja, sa vle di dlo a antre anndan l, li pete l. Ou lwen de la baz. Matiren, pale de diri, pale de sa w konnen, pale de lòt bagay. Ti frè lanmèd ap pale de diri, pale de sa m konnen w non. Ay di e diri m konnen. Ay di ou bagay ou konnen, ou konnen w plis pase m. Gon otè k di w c'est le savoir qui fait savoir qu'on ne sait rien. Se ou konnen pou fè w konnen, ou pa konnen anyen. Ou ta di mesye, ou ta di mesye, m pa, bon m pa t janm konn sa non. Ti frè o, gen lwanj ou pa fè tande. Ou ta di monchè m ap mande w lòt moun. Gen lwanj ou pa fè. Bon mwen menm kounya la pou m ta dezapwouve Ayiti pou m ta al avè w. Gon basen lakay la ki rele Katant. Gen youn ki rele Levikè. Gen youn ki rele, kouman yo rele l ankò? M ta rive ladann, m mete w ladann pou m wè si w ka soti. Kòman sa gen ladann? Ou di depi w wè tè w ap soti. W ap rive ladann pou m wè si w ap soti. On basen menm y a tout basen. Gen gon basen ki rele kouman l rele la ankò baz. Pou ta ale ladann m tande w se moun ki bagay. Bon, kòm. Sa m gen m pa soti a? Ti frè o, ti frè o, ti frè o, tonnè krazèt mwen bon fode nèg gen de bagay dlo w ap wè l menm pè w ap pè l. Rivyè konsa tou kole nan tè a. W ap wè l wi w ap pè l, m pa bezwen di w. Bon, e kòm, kòm m konnen Jakmèl gen de, de ba, gen de dlo moun pa konn moute l. Apa w di m etan Miragwàn ta pral ladan. Gen de rivyè la nan wotè. Non mwen, ban m di w, men kisa yo di, lè yo di pa konn moute l la, moun nan pa konn dlo l pa moute l. Ale moun pa benyen, al fè moun pa benyen ladan l. Dlo a e pa dlo Bondye l ye? Non, li gon dyab ladan, moun pa moute l. Li gon dyab ladan, moun pa moute l. Pa vin pase chemen kwochi la. Depi e dlo l ye, plonje w nan dlo. Non, m tande yo di moun pa moute l. Men, ban m youn ou konnen moun benyen ladan l. Se Blendon. Men dlo, bon, si dlo sa te pi bagay, pi fon ladan l pou m ta voye misye. Dlo Sent Mate pa konsa, sa pou janbe anvan w al nan lakou Sen Dominik la. Youn ki pou janbe anvan w al nan lakou Sen Dominik la li. Se dlo k ap rele k fè bri lè w pase sou li a. Nan toujou Sen Dominik wi. Bon, on dlo ki gen wòch ladan l, on dlo Wòch? Ap pote pou moun al moute l. Wòch li genyen? Ou konn wè moun ap benyen ladan l? Wòch dlo a genyen? Èske ou konn wè moun ap benyen ladan l? Kòman wòch la? M poze yon kesyon. Non, kòman w di wòch la? Enben, se yon kou dlo desann li ye, li gen, li pote yon kouran li ye. Kouman l pral kenbe l la? Mèd tande. Ou pa konn sa w ap di. Èske li gen basen? Ban m veye bouch mwen. Depi li gen basen, m ap janbe l. Enben, e nan basen m ap janbe l wi. Al gen l pa gen basen, e pa nan basen pou te janbe l, nan ki w t ap janbe l? Enben, bon ou di l ap bouyi, depi l ap bouyi, li gen wòch ladan l. L ap bouyi, li gen wòch, yo gare. Ou ta al pote moun dò, lè w pote moun dò. E non, non, èske e li k Sent Mat la ou menm? Dlo k Sen Dominik la, e pa kote de dlo ye, e pa bò kote yo konn fè jèn, bò kote nonm nan konn fè jèn. Kot Gi, e pa konsa? E pa la, e pa sa kote l konn fè jèn. Lòt lè w anvan w antre nan lakou Sen Dominik la. Dlo a toujou Sen Dominik wi, men swa Sent Mat oubyen konsa Klèna te di m li rele a. Li, dlo a fè bri, dlo, yon dlo k move, ou gen dwa pase kote l la wè l anvi rale w. Mwen, ban m di w, wè lè w sot Kwapè, se e ou menm. Lè w sot Kwapè, lè w pase anba pakèt pye mango, kote la fè fre anpil la, e dlo sa w al janbe w annik antre nan lakou Sen Dominik. E devan baryè Sen Dominik la, dlo sa ye li menm. Ti frè, o, gen de bagay w ap pale, w ap pale avèk zonbi. M pa vle fè diskisyon avè w paske w pa konn anyen nan dlo. Men mwen m pa zonbi. Enben, sa m konn nan dlo, e kribich m ye. Èske e kribich mwen ye? Nan gode m konn dlo wi zo. Bon pou sa w ap pale afè bagay dlo. Bon ou pa konn nan dlo w ap pale bagay dlo. Non mwen m pa, e pa mal m pale pou ou non men e pou m ta wè w ta al nan dlo pou m wè jan w t ap jigote, jigote pou moun al mete w deyò si gen tan. Ban m vann tande Matiren. Ah men wi, e pa vanyan w ap chante kanta mwa Jezi wi. Kòm lè si m ta fè wout la ansanm avè w nou p ap monte menm chaloup. E sa k ap pwoblèm nan. Bagay k ap travèse nou an. Bagay k ap travèse nou dlo a kòm nou p ap monte menm bagay yo pa pot anpil moun ladan l sitou yo pa pot de gwo moun ladan l. Anben ki w ap monte pou travèse? Bato. Se Benton. E nan bato yo pou nou t la, e pa nan chaloup? Chti frè, ou wè kote pa gen bon sans. Pou on dlo gen bato, konbyen pye de pwofondè on bato, on bato, ti frè o. Èske ou, ti ou pa, ou wè, èske kounye a ou gen bon sans? Matiren. E lanmè li ye pou l gen bato a. Matiren, m sot di on bagay ki trè senp. Mwen mande w èske se yon gwo dlo li ye oubyen. Menm lè l te kenpòt dlo ti frè kouman pou l gen bato a? E lanmè k ap gen bato? Valè pye de pwofondè pou yon bato gen. Lè w wè yon bato sou lanmè tout bato anba lanmè nèt. Men vwala. Ki dlo pou dlo sa ta ye bato k pou sou li a? Ou apa w anben apa w ap monte chaloup. Enben li gen yon gwo dlo Matinik. Wi li gen yon gwo dlo jis pou l pran batiman. Enben kote moun yo pran bato yo pran? Ki bato sa? Bon kòm tande w di leta met bato. On chaloup menn kòman bato a? Kisa k on bato? On bato mesye o, on bato tèlman gen etaj, gen etaj, gen etaj anba l. Wi ti frè, w pa janbe on lanmè, on langèt ou pa janbe, padon wi. On lanmè ou pa janbe. Bon ou kwè nou menm ki di konsa leta met bato. Leta met bato 5 motè, e pa nou ki sot di sa la? Jou m pa mouri ma rele anmwe. Nou di leta met bato 5 motè mesye. Se sa, gade ti frè w ye san tou li. Mwen, ey, m kòm te gentan bliye mès ou ak atitid ou ti frè. Franchman, m pa t janm konn si w te yon je sètou non. Epi gen de bagay w ap di moun e pou fè moun sòt monchè. De, m ap swiv ou lontan wi ti frè. Pawòl ou pa pawòl pou moun kenbe. Ou vin la pou telefòn, ou di telefòn sa a se li ki pi gwo telefòn, ou achte l 350 dola. Li koute w 350 dola. Bon, kilè sa a Swadò oubyen kiyès vin la, ou di l koute w 300 dola. Bon, pi devan ou pral di l koute w konbyen? M ap swiv ou lontan mwen. M ap swiv ou lontan. M pa t konn si mesye se tou w te ye. Kounye a men ou fè m konnen tenpan w pete. Epi ankò men ou fè m konnen dlo Kolonbi a e sou batiman yo janbe l. Mezanmi oo. Ou e sou bato yo janbe l. Ah, ou menm yon ti bèf ou ye. Sou bato yo janbe l. Ou kwè nou fin sot di leta met bato? Mesye dam. Wè, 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 sa di, wè, wè, kòmsi m te ka di w, se mò ap lave w se atè, nou di leta met bato, pa vre? Bati, bato, yo mete chaloup. A konbyen motè si youn bloke, debloke, lòt la ka mennen w. Kòman bato a ba. Ey, ti frè, ou pa konn sa k bato ditou? Kòm m te di w ann moute bato lè n t ap sot Jeremi, ou te di nou p ap moute. Non, m pa konn bato. Lè w wè yon ti kal bato anlè a ti frè, tout bato anba lanmè nèt nèt wi. E jan w wè yon kay dal, jan w wè edifis sa yo fèt, e kon yon bato fèt wi. Kounye a w ap pale. Ou konn dlo a? Ou konn dlo a deja? Ki dlo li la? Dlo nèg yo ap di yo. Wi, a di m pa konnen men li ka gen batiman sou li. Ebyen se yon lanmè li ye ka gen batiman Matini. Abi e kò te voye l pa nou chaloup la ou pat gade l lè yo te voye videyo a ou pat gade videyo a ou te wè yon batiman ki sou li e bon chaloup ou te wè A yon ti rivyè m wè moun non èske e pa nou chaloup ou te wè nan bagay la E pa menm chaloup menm yon ti kannòt non e pa kannòt a bwa lòt kote ki gen chaloup lè gwo lanm yo ap vini an. Se pa li m te wè. Sa k lan videyo a son bagay. E pa sa, e pa kote dlo sal la m ap di w mwen menm. E pa kote dlo sal la, kote lè w wè chaloup la, lè moun yo nan chaloup la, lè gwo lanm lan ap vini, epi w wè l voye chaloup la jous anlè. M pa gad bagay sa. Oh. Sa m wè a se kote m wè yon ti bagay. Ou pa gade. Dam nan. Non monchè, e pa sa monchè. Gad dam nan, gad dam nan k ap douko. E pa li mwen, lè n te di, yon gade, yon nèg la te kòmanse filme aprè al nan vil ba fi a, e pa li. Yon gwo valiz nan men l. E pa li. Ba w lòt ankò. E pa li mwen, yon lòt la, yon chaloup ki sou li nòmal, yon chaloup a motè. Ou tande l ap chire dlo a epi wè gwo lanm lan ap vini. Men wote. Yon sa m ap di, lè m al Île-à-Vache m konn moute, lè m nan chaloup, lanm lanmè a konn ap moute men wote konsa. Men, menm lè yo te di w ti frè, bagay la gen bato, w t ap tou mande kòman l fè gen bato, ki stil de bato? Si yo di m li gen bato, m ap toujou pran. On lanmè l ye? On lanmè m konnen l ye. Ou wè menm kote k pou gen waf, tankou lè kote pou bato vin kwochte, fòk kote a fon anpil, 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 anpil. Fòk se fouye ou fouye kote a. Matire, men sa m di w, Matire. Pa gen di m e bon lanmè n ap janbe. Pa gen di m e bon lanmè. M tande yo met bato, m panse se yon lanmè li. Mwen menm, pou jiska nan mentnan, depi lè m tande afè wout, wout, tout sa, m pa kwè janm tande moun yo di yo monte lanmè. Gwo patnè sa la, m toujou tande yo di yo travèse dlo. Gwo patnè sa di leta met, ok, m pral fè. Li di leta met bato. Mwen menm m panse se yon lanmè. An men lè moun nan di bato, l pa konn sa k bato ti frè. M pral fè w tande. De bato. M pral fè w tande bagay yo la. Wouch. Ti frè o, bato pou janbe dlo. M siprime. Bato pou janbe lanmè, m konnen pou pa ka met bato pou janbe dlo. Non, patnè a di sa wi menn. Lan vòs sa yo la, patnè a. Di patnè a m voye di li manti ti frè. Li di m kòm leta met bato kounya. Di m voye di li manti. Alò m tande sa m ap konn non lanmè Matiren. Di l voye di li manti. Ap dlo yo met bato sou dlo, alkò a yo met dlo bato sou dlo. Mezanmi Matiren. Bon sa m konnen Matiren. Èske m konnen mezanmi? Alelouya. Ou pa wè lè w konn al sou waf, yo fè yon bagay long, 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 long. Nan pwent kote w wè bato a kouche a la fon anpil, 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 anpil baz. M pa konnen, m pa konnen non Matiren. Nèg la di Leta met bato konnya. Bagay yo vin bon konnya nèg yo met bato. Lè w tande nonm nan pran bay manti mesye ooh. Li di w l konn dlo pase ki. Bon mwen menm konnya la m ta lage l nan yon ti basen levike oubyen katant la pou m wè sa l ap fè. Ta desann anba larivyè avè w toutou. Sa vle di w ta dlo an entenwa? M pa konnen. M lage w nan yon dlo e nan dlo w konn dlo fò w met tèt ou deyò. Ou pran m pou enbesil? Kòman m pran w pou enbesil la? Bon w konn dlo. Antenwa ret antenwa menn. Kòman antenwa ret antenwa? Dlo a e pa pou Bondye li ye. E naje ou konn naje. Ou pa konn Jan mwen jan dlo ou pa konn sa ou pa konn prensip dlo. M pa vle pale avè w, al pale ba dlo avè w. Yon antenwa se yon bagay k ap vire, moun pa ka pwoche pre l. E vre. Kon yo di konsa wi bagay. Ou pran moun pou enbesil? Kisa k antenwa di vre yon bagay k ap vire moun pa ka pwoche pre l? Antenwa vire l vire tou won moun pa ka pwoche pre l. M pa konn bagay sa yo menm. Sa k rele ki definisyon antenwa? Sa k antenwa menm? Ou di m se yon bagay k ap vire. Kisa l ye? Sitwayen. Dlo a, e kòmsi m te ka di w, li gon gwo tou, e kòmsi m te ka di w yon dlo k ap sot anlè an fòm yon kaskad, l ap tonbe nan tou. L ap tonbe lan yon tou, kote l ap tonbe a, l ap vire. Sa vle di si w tonbe l tou vire avè w. Ou pa, moun pa ka pwoche pre l, moun pa janm al la. E sa, ou pa ka di m ou pa konn dlo. A bon, ou pa konn dlo si w pa ka travèse yon antenwa, ou pa konn dlo monchè. Fò w vire ansanm avèk antenwa, monchè. Ou pa konn dlo. Ey, se Blinton. Nou konn kote, gen kèk kote mwen nan rivyè brach m ta met misik, nèg k ap fè lwanj li a. Ah wi, m pa menm pa la. Wi, gran rivyè brach baz. Ou konn yon kote w ap benyen kon al kot dlo a konn èk pase l pou anpil moun nan lave wi men. Sot nan mòn anlè a dlo a konn desann. Li menm ap rivyè Lazil la. Moun yo gen dwa nèg k ap lave la, ou wè yon nèg pase san lapli pa maske anyen ditou sa li nan tèt li, lapli tonbe. Epi yon nèg pase la l ap monn. Toutan dlo a konn al ap monn kon a k ap lave. Rivyè a men lajè. Moun yo fè lajan nan rivyè sa tou se Blinton. Anpil. Nan bagay wòch gravwa men. On kado wè yo fè pil yo. Fè lajan wi. M t ap lave la. Nan kay bò kay bò te ban m rete nan Pyè Pòl la baz. La te gon pil bagay se yo genlè t ap fè kèk bagay anndan men. Genlè wout yo t ap fè anndan. M pa wè kote k kwense non men. Ou konn dlo. M ta wè dlo on pwent depi dlo a fini m rete ret kò. Nèg la konn dlo nan gode l ap di w wi l konn dlo. Men nòmal li menm. Ti wè nan gode w konn dlo ret fè respè w tande. Men pou m ta dezapwouve w si te gen lanmè la m ta jwenn ti kòb m al fè on ti bagay. E nan gode dlo wi e tenpan zòrèy ou te pete a. E ak w pa soud la wi. Tonnè boulèt mwen si yon epeng ki te pete tenpan w te sou soud. Chak mwa tenpan zòrèy sansib. Ti frè, sou sa w wè lè w pase menm yon plim poul ou wè l bagay ki sansib sansib anpil. E li k tenpan an, sa k ba w anba la a. Sa w wè lè w fè peng peng peng. Bagay la ka pete san w pa pran kou. Ah ben bon kouman paw la fè pete ou menm? Ebyen ou wè lè w lan dlo a baz. Lè w lan dlo a. Lè w lan dlo a avèk lè w atè a li pa menm bagay. Non m pa ka, non senpleman ban m diferans yo. M konnen li pap menm bagay men ban m diferans yo. Lè w koule anba dlo a. Ou pa konn fè analiz non baz. Ou wè lè w koule anba dlo a? Ou pa konn fè analiz frè. Ou wè lè w koule anba dlo a baz? Pa vin ban m Sizàn pou nanna. Pa vin fè m pi sòt ke anmi. Gon nonm de tan pou w fè anba dlo a. Pa vin fè m pi sòt. Si w wè pa egzanp, ou pa ka menm fè yon minit. Pa vin fè m pi sòt ke anmi a tande ti frè. Si w wè w ka fè plis anba dlo a. Genlè plis ou te fè kwè te pran zòrèy ou te pete. Non, non. Non m konn tout. Ou wè Akim, Akim. La police ede m non. Ou wè kòm e wap, ou wè lè te pran zòrèy Akim pete l pete devan m. Misye bay san nan zòrèy kon bèt. Epi Akim tou pa soud ankò. Ki soud, ki soud sa? Bon te pran bèt sak fè l pa soud. Nèg la vin gon nivo nan dlo a menm. Se o. Se ta nivo nèg la ye la. Li bon nivo. Mwen o, di frè o, Bondye beni w tande frè m. Bondye beni w zanmi m. Ou soti pou toufe m. Mwen ou ta kite m ap yon ti souf monchè. Ou soti pou toufe m nèg. Ah. Mesye. E jodi a konbyen? E m pap bliye. A gon nèg ki vin nan konn dlo kanmenm. Wi lapolis. An nèg di si lè te kilè te pran zòrèy li te pete. Non m di w ap gon nèg ki vin la kanmenm monchè. Pa fè sa. Valè nèg andeyò k ap vin la. Ay, manman, m ap mouri wi souple. Valè nèg ki konn peche. Manman m Marguerite nan lòt moun yo, men tenpan zòrèy m ap pete. Men tenpan ap pete. Lè w ap benyen pale tenten a, pa pale de m. Depi w ap pale tenten m ap kouri dèyè w. Kenbe yès ou tande zanmi m. M ap jwenn yon nèg ki konn peche kanmenm. M pa renmen moun fè lwanj lè moun ap pete pase mouda yo non baz. Mouda w ap pete kare w pa fout konnen l ap chire. Men si w wè w wont Matiren. Ah! Ah mèt di frè ap si m wont ou. Mouda w wont fout pete kare. Kòm ou se youn nan nèg lè w fin di yon bagay ou vire pawòl la. Ki jan m vire? Anben ou menm mwen ye. E ou menm mwen ye. Ap ou e e. Ou tou ou vire bagay yo. Wi di sa w di a non. Kisa m konn vire la? Ah. Wi. Di m youn nan sa m konn vire. Tonnè kraze w e manti w ap bay. An verite. Fò pa bay manti nèt la. Manti pa bon. Manti e peche wi baz. Ou pa konn si manti e pi gwo peche? Manti e pi gwo peche wi ti frè. Lè w ap bay manti. Kòman ou ka bay manti a ti frè? Bon ou di m te pran zòrèy ou pete deja. Bon ou pa soud. Kouman l fè pete? E m konnen, mezanmi menm syans lan lè y ap fè avè w lekòl yo di w depi w wè kote sa kote k tèlman frajil, depi w wè l ta pete w tou soud. Hein? Bon ou menm ou di men pa w la pete deja, ou twò mechan mwen. Ala pasaj, mesye. Si yo. Lè nonm nan pran l devide vant li, devide vant li, devide. Mwen, Kenbe la, kenbe. Mwen kite m tande, pa touye m tande, Marguerite. Sa w di mwen la? W ap konprann. Marguerite manman an, kote w ye la Marguerite Charles nan lòt moun yo, kote w ye Guérin Mathurin? M pa ka pa jwenn moun ki nan kanmenm, mwen t poze Mathurin, m pa fè moun chen isi. Ata pou tout bagay e sèl ou k konn bagay sa yo? Sèl mwen k konnen. Wi. Kòman sèl mwen k konnen? An verite kòm an verite Bondye di vre sòvo se apay. Kòman sèl mwen k konnen? Sòvo se kalay. E apa l gentan 10 è 2. M pral prepare benyen m la tande. M rete la pou touye m la. M pa ta ri pou lajan non men mwen fè m ri pou granmesi. Si w pa t la m pa t ap ri non tonnè kraze w chen. E lè w wè w byen. Lè w wè w byen. Lè w wè w byen anplwaye manti sa yo pou w bay. Epi mwen menm menm pou m ap tande yo. M oblije griyen dan m si m pa griyen dan m m a toufe. Ooh! Tenpan zòrèy ti nonm nan pete de. Ou pa bon menn. Ou pa bon menn. Ou pa bon menn. Tenpan zòrèy mwen pete deja. Oh Bondye. Gade m pa janm ri non Seyè. W ap pran bagay ou pa konnen. Ou wè mwen menm, tenpan zòrèy mwen pete deja. Kenbe la. Di l ap chache yon mo pou l fè m kwè nan tenten l ap di a, ou tenpan zòrèy li pete deja. Ti frè o. Ou fin ri, kò w kontan. E pito te. Pase w te pase. Pase ou te soti pou touye m ak manti sa yo pa pito. Ou te vini m te lave mouda w anba kat ankò kòm kounye a l gentan twò ta. Yè Yè swa m ap ba w yon vyèj ou di m ou pa jwe pa 13 ankò. O se paske pa 13 ki fè m ba w vyèj. Bon, ou jwe pa 8, m ba w yon vyèj nan 2 pati. Hein? Sa w di? Mechan nèg. O te, o tenpan zòrèy li pete deja. Ooh. Ti frè ou bay twòp manti tande baz. Ti frè ou bay twòp manti tande. Hey! Kote w ye la, yon toutè m ye wi ti frè. Lè w konnen m pap met kontwòl e lè a m ap met kontwòl wi baz. M di w sa baz. M di w lè w panse m pap met kontwòl se lè a m ap met kontwòl. Son son CIA jan yo rele moun sa e sa wi. E pa e sekrèt sèlman m fè. Lè w panse m pap met kontwòl e lè a m ap met kontwòl. Nèg la fè rete pou l koupe souf mwen wi. Ou wè mwen menm, tenpan zòrèy mwen pete deja. Kòm tenpan lòt nèg la te pete devan l te bay anpil san. Pa w la ki konbyen san l te bay la? Yon 2 lit? Konbyen lit pa w la te bay Zo? A monchè. E akò yo di w tou manti pa fon an. Men li ka antere w la wi. Ou chita la bèdè ban m manti Zo. E m konnen mwen m son orijinal m pap pran nan manti baz. Orijinal pa konn pran nan manti. Ti frè, orijinal pa konn pran nan manti zo, orijinal m ye baz. Ou bay manti, e pa sèl manti sa ou bay non men. Tande kòm bay manti, chak sa ou di yon manti ou bay wi men. Pa janm pa yon bagay ou pa bay yon manti ladan. Orijinal mwen ye mwen, ou pa ka banm manti nèg. Ah. Pa gen anyen ou di m pou m pran non. Alò pou fè yon moun kwè w e manti pou w bay? Pou w di l tenpan zòrèy ou pete? Mesye dam. Eh. Ti frè o. Kon di moun yo lapolis arete m. Arete m. Arete m. Lapolis arete m. Eh. Tenpan zòrèy ti frè pete. Ey, poutèt ou wè e sèl mwen k la, kounye a w soti pou toufe m. Ey, di se yon egare m ye w ap bat pou toufe egare a. Ou mechan twòp, monchè. A, mwen di vre. M pa t panse w te mechan konsa, nèg. Manman o, Marguerite Charles nan lòt moun yo, kote w ye? Kò di lòt la, Exida Pwochèt. Kote w ye, Damistan Dumoulin? Anmwey! Ti frè, bon bagay. Wouyy. Ti frè, pran sans sa w ap di anvan w pale tande depi w wè m la. Kounye a ou prèske di m konsa w te fèt ap tout lò nan dan w. Sèl sa w konnen pou di pou m kwè. Ou gen dwa di m ou te fèt ap de dan nan bouch ou. Wi m ap kwè paske m konnen mirak sa te fèt bò lakay mwen deja. Timoun yo fèt ap tout dan. Men pou rete pou di m kwè se kòz sa yo tenpan zòrèy ou pete. Tenpan zòrèy ou pete epi w pa janm soud. Ah monchè man.